E salut, se mwen menm Bizman. Jodi a m deside fè yon ti pale sou zafè desizyon ke gouvènman aktyèl lan pran nan anpil bagay. An nou pran premye egzanp lan ki se taks ki ogmante nan tout sòt de bagay ki nan peyi an, ki pa vrèman yon pwoblèm paske nan tout peyi o mond sa k rele taks lan tout moun sipoze peye l. Men, kwè m si w vle, mwen menm se fanatik oubyen se moun k ap sipòte prezidan Joseph Michel Martelly. Tout rèv mwen se wè ke peyi an rete trankil pou l pran 2 prezidan san ke nou pa nan kraze, nou pa nan brize. Men an menm tan tou, he, gouvènman ki la a gen anpil moun ki nan gwo pòs nan gouvènman an ki pa pou gouvènman. Rezon? Paske yo vle travay kont gouvènman an pou montre pèp lan ke gouvènman sa kont yo. Ha! An nou pran ti egzanp tou kout. Gen taks ki pran sou motosiklèt, yo vle ogmante, gen taks sou machin, gen lòt tankou plak, asirans. Bagay sa yo poko an lòd nan peyi Dayiti. Bagay sa yo bon jan poko an lòd nan peyi Dayiti. So reyalite an, gen nèg yo ki pa vrèman reflechi, yo jis poum! Yo met on pil kòb sou on bagay ki te on ti pri. Wi m konnen, fò ke pèp lan kòmanse peye taks nòmal, fò bagay yo vin ap chanje, paske gen anpil travay k ap fèt nan peyi an, wi nou bezwen kòb la. Men an nou pran l klè mesye. Si yon bagay te 100 dola ayisyen, 500 goud, ou pa ka pa pou monte l 1000 dola, ou pa ka pa pou monte l 500 dola. Piti piti, wa va ap chanje l, w ap chanje jiskaske ou vin rive nan yon nivo peyi a ap pran ekstansyon, tout moun ap konprann li. Fò nou konnen ak ki stil de sosyete ke n ap deal. E an nou pran egzanp, gen anpil moun k ap itilize kèlkeswa sa ke nou fè ki mal lan pou yo destabilize peyi an. Gen de palmantè ki la pou ki ta va chita, pou yo ta deside, pou yo di èske taks sa sipoze pran oubyen èske l pa sipoze pran. Yo pa fè l nan chanm nan. Ki kote yo chwazi kounye a y ap ankouraje pou al fè l nan lari an? Se tankou kounye a w ta va di m ou met yon boutèy kanpe, boutèy lan gen tèt li, li gen dèyè l, li gen kò, ou di tèt lan pa itil. Sa vle di si w se yon otorite ki la pou deside, pou siyen, pou pran de desizyon, ou pa ka nan yon sans ap di se pèp lan pou ki pran lari pou l al revòlte de yon bagay. Pèp la gen dwa te kanpe pou li, ou menm kòm otorite, w ap chita, w ap reyini, w ap pran desizyon pou mete l nan lòd. Se sa ki otorite. An nou pran egzanp trè klè, pa bliye, Preval te fè pi gwo erè sa, prezidan Preval, kote ke l te di pèp lan, lè yo pral manifeste, pase pran l. Non. Erè sa te fèt, nou wè sa k te rive. Pèp rete pèp nan kad sivil, nan kad sivil. Otorite rete otorite pou deside. Sa vle di gen de desizyon pou ki pran nan peyi Dayiti, se tout otorite pou ki pran l. M pa ka tann, m pa ka tann pou m wè chak depatman ta vin granmoun tèt yo nan sans pandan ke yo, y ap toujou ini, ap gen yon gouvènman santral, men m ta swete tou gen yon gouvènman lokal. Egzanp, Kap Ayisyen, Le Nò, m ta swete ke nou gen yon gouvènè, nou gen de tout chèf lokalite yo ki toujou reyini pou yo pran de desizyon. Paske lè sa, t ap gen mwens abi, t ap gen bagay yo t ap parèt yon ti jan pi klè. Paske aktyèlman la, gon keksyon de plak machin k ap bay pwoblèm, gon keksyon de asirans, e leta santral yo, moun k ap pran desizyon yo, yo chanje bagay yo nenpòt lè, yo mete nenpòt kòb sou yo, kèk fwa moun nan fin fè papye an, de twa jou ou tande l pa bon, ki sans li genyen? Li pa gen kenn sans. Ti bout tè peyi Dayiti an li pou nou tout. So nou tout ta sipoze jwi l nòmal. Paske se san nou, se kò nou ki an nou di peye pou ti bout tè sa. Si ou menm jodi a ou gen chans ou vin kòm otorite k ap travay nan leta, ki la pou sèvi e pwoteje nasyon an, ebyen w ap touche pou sa, ebyen lòt moun tou, lòt sitwayen ki se ayisyen tou, ta sipoze gon privilèj tou pou jwi de peyi an. Pandansetan, tout moun sipoze peye taks pou avansman peyi an, pou devlòpman peyi an. Men gon fason pou nou fè l. M konnen gen nèg ki nan pouvwa sa la, ki nan gwo pòs, ki ap pran de desizyon pou ki kraze, pou ki elimine gouvènman sa. E tout sa m ta swete prezidan Joseph Michel Martelly ta pran, pran de desizyon pou met on ti bemòl, pou desann on ti tansyon sou jan nèg yo ap aji an, monte taks, pri, pran on seri de desizyon. Ou wè yo vle monte tout desizyon pou ki pran se sou gouvènman sa. M pa gen pwoblèm non pou yo ta va pran, paske gouvènman an gen anpil konstriksyon k ap fèt, gen anpil travay k ap fèt, men omwen fò nou ta gon ti jan pou nou reflechi, paske nou konnen peyi Dayiti jan l ye an, edikasyon yo tou oubyen fason nou te ye an, se peu a peu pou n ap mete bagay yo. E sa s on bèl rèv li ye pou mwen, kote pou m ta va wè pou tout. depatman ta vin yon ti jan otonòm, pou yo ta gon gouvènman lokal, pou gon seri de desizyon pou ki pran. Ou pa ka di m ou se yon palmantè, epi se ou menm k ap di moun pran lari e kont taks y ap mete. Wi, pèp la ka revandike, non sans. Men ou tou, fò ta montre m kote w ap revandike e sosyalman, kòmsi e nan palman oubyen nan lòt gran reyinyon k ap pran pou taks lan mete. Gen moun avantaj yo, se destabilize Ayiti. Li pa t ap pwoblèm non. Men lè w fin destabilize la, menm ou menm ankò, ou pral rele nan radyo lè lòt peyi pa pran nou pou anyen. Se la wi. Ou pral rele nan radyo pou w ap kriye oubyen pale anpil lè lòt peyi pa pran nou anyen. Mwen se rèv pa m pou m wè Ayiti pran de gouvènman san destabilizasyon. E nou tout jèn Ayisyen, avèk teknoloji, nou gen devwa, nou gen dwa pou nou vin sèvi yon anbasadè pou peyi nou. Pou nou fè mesaj yo pase, pou nou pale avèk jèn ki an Ayiti yo. Mwen menm si m mouri la aktyèlman la, m p ap vrèman regrèt anyen, paske m fè devwa pa m. M p ap sèlman ap chèche dwa m genyen non kòm Ayisyen. Men m fè devwa pa m. Lè m Ayiti, lè m nenpòt kote m pase, m ede fason m kapab. M fè timoun plezi, m pale avè yo pou yo konprann demen. Gen nèg ki nan dyaspora yo, jan m te ekri l lan, ki pa nan avantaj pou Ayiti trankil. Paske yo ta toujou renmen lè yo desann Ayiti pou yo pran nèg ka Ayiti a, ou pa anyen, bagay, ou konprann, e ti 500 goud ki nan men w nan pa anyen, yo ka travay pou 15 mil, yo ka travay pou 20 mil. Sa vle di, si Ayiti vin trankil, gen anpil djòb k ap kreye, anpil bagay, moun Ayiti a p ap gen tan pou pran yon seri davantaj sou yo. Mwen m ta renmen pou Ayiti trankil, pou l tankou tout lòt peyi, tankou Bahamas, lòt k ap pran pòz son afè. Kisa yo te kapab ye pase nou? Nou kontan. An nou pran ti egzanp la. Gad jan tout Ayisyen kontan lè gon lòt Ayisyen ki vin yon gwo chèf nan lòt peyi. An nou pran egzanp dam nan la ki sot nan bagay frankofoni an la, an palan de Michel Jean, Michael Jean oubyen jan l rele an. E tout Ayisyen kontan. Majistra ok e Miami ki te Ayisyen, tout Ayisyen kontan. Men kan se Ayiti, yo vle pouse w, fè bak. Non, Ayiti pa nan doub nasyonalite, Ayiti pa nan lòt bagay, ou pa Ayisyen, ou pa bagay. Ebyen, gon gwo travay de baz pou ki fèt pou nou soti nan sa nou ye an. Ayisyen ka fè bon nan lòt peyi, poukisa yo pa ka fè bon an Ayiti? M swete nou pran konsyans, m swete tout jèn Ayisyen vin tounen yon anbasadè pou ki ap pwomote. Martelly gen pou l ale. Martelly wi, fò l ale, fò l ale, li gen pou l ale. Rete 1 an konbyen la pou l ale? Gen yon lòt k ap vini. Si tout Ayisyen mete tèt yo an plas, si Ayiti pran 5 a 6 gouvènman, li dwe pran plis wi, nou pa sipoze ap aji tankou bèt toutan, tankou animal toutan. Se pou sa nou ekri yon konstitisyon, se pou sa nou rantre dan la sivilizasyon. Se pou Martelly ale, yon lòt vini, epi n ap kontinye tout travay leta, lajistis ap travay, e palman ap travay, e lokal, chèf lokalite yo ap travay, pou nou vin gon Ayiti miyò. Se sa ke m swete tout jèn Ayisyen. Ann pataje bèl travay k ap fèt yo, ann pwomote. Wi, ou gen dwa pa fin dakò ak Martelly, ou gen dwa pa fanatik li. Men pou Ayiti, nou tout se fanatik Ayiti. An nou pwomote sa k ap fèt ki byen, an nou pwomote pou peyi an rete trankil. M wè gen nèg ki pran tankou se yon bagay fyète ye pou yo, wi l ap ale kantmenm. L ap ale, lè l ale. So what pou Martelly ta va ale kounya la? A vle di, se tankou nou ta vle pou nou di, fò yo chanje konstitisyon an pou yon prezidan pran peyi an petèt chak 3 mwa. Bad, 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 bad. One love Ayisyen tout kote nou ye an, e moun ki nan tèt gouvènman yo, sa m swete mezanmi, sispann pran seri de desizyon a gwo ponyèt. Paske taks n ap mete yo, gen nèg k ap itilize menm sa yo pou yo rive, pou yo ta fè peyi an cho. Chofè taksi, chofè kamyonèt, ti machann, se peyi an y ap ede. Gen posiblite pou nou mete taks, mete yo, men pa fè yo a gran pa. Piti piti, Ayiti kapab vanse. One love, viv Ayiti, viv Michel Martelly pou 5 an! Se sa ke m swete. One love!